Hello bebe m yo, kòman nou ye? Kòman nou ye? Mwen swete ke nou anfòm avèk gras Bondye. Se zanmi pa w Yoma ki parèt avèk yon bon videyo, yon bèl videyo pou ni mesye m yo, ni medam mwen yo k ap soufri avèk bouton ak ni gwo vye tach nan vizaj yo, figi w kòmanse ap fè pli. Mwen vin pote yon bon ti fasyal k ap ede vizaj ou anpil, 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 anpil. Jan w kapab wè la, nou wè m gen 3 engredyan. Nou gen siwo myèl, nou gen turmeric, epi nou gen sitwon jòn sa. Ki vrèman bon, vrèman efikas, ou menm k ap soufri avèk bouton nan vizaj ou, ou kapab fè sa yon fwa pa semèn oubyen 2 fwa pa semèn, l ap ede w anpil, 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 anpil. So mwen menm ki vin pote l ba ou, se paske mwen ap soufri avèk kèk ti bouton kounye a nan vizaj mwen, mwen pa vle wè yo, paske m pa konnen si se mas lan k fè sa, m pa vle wè, depi m wè yo, m gentan chache tretman lontan pou m retire yo nan vizaj mwen. So jan nou kapab wè la, mwen pral aplike yo, mwen pral mete yo tout ansanm pou nou kapab wè kòman mwen pral melanje yo e kòman mwen pral aplike nan vizaj mwen. Ok bebe m yo, jan nou kapab wè, mwen gen plit mwen ki prè, kite m pouse sa. Mwen gen te mete plit mwen la. Ok. Mwen gen plit mwen ki prè. Ok. Mwen te deja gon sitwon ki koupe deja, m pa oblije itilize sa. Mwen ap pran, m ap koupe sitwon sa. Mete l la. Epi, m ap pran yon kiyè turmeric. Jan w kapab wè, m ap pran yon kiyè siwo myèl. Epi m ap mete bout sitwon jòn. Retire grenn yo. Vire ansanm. Epi m ap mix yo together. Jan w kapab wè. Menm si w wè l yon ti jan likid, depi li rete anpil la, li pral kòmanse yon ti jan vin di. M pa renmen l twò vin di di nan vizaj mwen, fòk mwen fè l likid konsa. Jan ke w wè m mix li an. Epi m kapab itilize menm po sitwon sa a pou m kapab tape ladan an epi pase l nan vizaj mwen. Jan ke w ap gade an la, se 3 engredyan sa yo. Ke ou mele ansanm, epi m pral montre w kòman mwen ap aplike l nan vizaj mwen, ok? Mwen gen po sa ki pral mete l nan vizaj mwen, dakò? Yes bebe, men kounye a m pral aplike fasyal la. Anvan m aplike l nan vizaj mwen, m ap netwaye vizaj mwen. Si te gen ti kal poud, w ap wè te gen poud nan figi m. M ap retire li. W ap wè la, tout sa e ti bouton. So m pa negosye, w ap wè gen ti bouton anlè zye m la. M pa negosye sa ditou. M pa konn se kèk moun ki vle bo m la. Ou konnen fò m fè nou ri. Dakò, so kounye a m pral aplike li. M fè ti chèche vizaj la. Ok. Mwen gen timerik mwen, mwen gen ti moso sitwon an, jan n kapab wè. Evite mete li nan zye nou. Timoun, si nou bezwen fè ti vizaj nou byen bèl, retire bouton, retire tach. Epi li bon anvan ke ou fè l. Gen moun ki toujou kite, ou konn wè gen yon bouton ou genyen, ou gen yon bouton ou genyen nan vizaj ou epi li vin fè tou nwa. Se yon chè ki ladan, yon vye bagay chè ki vin tou nwa. Epi ou pa retire li, epi ou wè bouton an vin pete. Mwen m pa ka wè l. Depi m wè li, m ap peze l, m retire ti chè a ladan, epi m fè yon bon ti fasyal mwen konsa pou mwen clean vizaj mwen. Epi w ap sezi, w ap mande kote bouton. Paske mwen menm, moun ki konnen m, w ap wè vizaj mwen toujou bèl, no bouton. Lè w wè de twa ki vini pou parèt nan, oh, m gentan kouri. M gentan kouri fè bagay pou m retire yo. Si w gen, ou ka pase tout la, tout anba kou. Ti wè bouch mwen wòz kan se ti gloss. Alright. M gon lòt fasyal ki bon ankò, ki trè efikas. M ap vin avè l pou nou ki fèt a ze. So, m ap vin avè l pou nou. Men sa vrèman bon. Ok, lè w fin aplike l konsa nan vizaj ou, ou kite li antre 10 minit a 10 a 15 minit. Ou kite l antre nan po a pou l fè travay l ap fè a. Premyèman, konnen timerik lan, kisa l fè. Dezyèmman, siwo myèl la vrèman bon pou vizaj ou. E sitwon jòn sa, se yon lòt mèvèy. Ou menm ki gen bouton nan vizaj ou, eseye li, w ap wè diferans lan. Dakò? So, m ap kite l fè 10 a 15 minit, epi m pral lave vizaj mwen. Lè m tounen, m ap montre nou kòman ti vizaj la vrèman fen, bèl, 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 bèl. Ok? Alright, m ap tounen back, paske m ap kite l fè 10 a 15 minit, dakò? Bebe m yo. Ha! Fè nou pè. Jan nou kapab wè, mwen fin lave vizaj lan. Li vrèman, wouch, timoun. Sorry si m di nou timoun. Bebe m yo. So, ti figi an santi l wouch swa. Vrèman swa. Al eseye li pou nou wè. Mwen kòman ti vizaj mwen. Ou kapab wè diferans la. Lè m te fè kò start videyo a avèk kounye a. You see? Vrèman nice. Kapab wè? So, m gen yon ti serum mwen fè avèk papay, kawòt, yo mix together. So, m pral mete ti kal nan vizaj mwen, jan kapab wè. M pral masaj vizaj mwen avè. Ou fè vizaj ou an swa, epi l ap ede w. Ou konnen lè w fè 10 minit nan vizaj ou, 10, 15 minit, lè li chichi, li fè ti figi an. Lè w ap lave, ou santi l rèd, epi sa ka pral ede vizaj la. Ou masaj li. Jan w kapab wè. Vrèman. M santi la gen ti bagay jòn toujou. Oh, jan ke, kòman nou wè vizaj la la menm? Pa bezwen makeup. Vrèman nice. Epi ti grenn bouton sa, se mas la m sispèk k ap ban mwen yo. K ap disparèt. Ou si wè? M santi la anba po y ap vini. Si w pa gentan stop yo, di m sa w panse. Vrèman nice. Swa. al eseye, al eseye ti fasyal lan, li vrèman, vrèman bon. Ou lakay ou, ou p ap fè anyen. Jis pran yon grenn sitwon jòn, pran yon ti, sorry, pran yon ti siwo myèl, pran yon ti lòt bagay la, mele yo ansanm, epi brase yo, pase yo nan vizaj ou, kite l fè yon 10 minit, 5 minit, mezi ou ka sipòte l, epi lave, ou gen ti sewòm ou, ou gen ti krèm ou abitye sèvi tou, and then l ap ede w. Si w bezwen, kontakte m, m kapab fè w jwenn. Lè w fin lave vizaj lan, ou vle vizaj lan lache, so pou l kapab relax, pou w ka jwenn rezilta w chache a pi byen, you know. Pase yon ti lwil nan vizaj lan. L ap ede w anpil. Ou nwa, ou wouj, ou kapab fè l, li p ap dekale po kò w, li p ap fè w anyen tou senpleman. Ou bezwen vye chè k anba po yo soti, lè w fin retire yo pou fè sa, li clean ou. Ou p ap tande kote bouton parèt. Non, kesyon bouton an, depi w wè l kòmanse parèt, vizaj lan pa pou bouton. So, mèsi anpil paske w te pran tan, w te gade videyo sa. Nou swete wè w nan yon lòt videyo ankò. Mèsi. Pataje videyo an, pataje, like, kite yon kòmantè, di m sa w panse. Lè w fin fè l tou, parèt anba videyo a, di m, remèsye m, di ok, se ke ou te jwenn yon solisyon, kòman w santi w lè w fin fè l, kòman w santi vizaj ou santi, oh my God, so swa. Si m wè ou pral fè ti manyen vizaj ou di, oh my God, what is going on? So, mèsi, mèsi anpil, mèsi, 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 mil mèsi paske nou te pran tan nou gade videyo a. A la pwochèn nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. Bizou, bye.